nan lavi sa, pòv pa janm genyen zanmi. Depi se pòv ou ye, pa gen moun ka zanmi avè w. Paske malere w ye. Lòt bagay ankò, pa fòse moun zanmi w. Pa fòse moun renmen w. Nan lavi sa m di w la, pa fòse moun renmen w, pa fòse moun zanmi w. Èske nou konnen ke gran nèg pa janm zanmi malere? Kidonk, l ap zanmi gran nèg parèy li, l ap zanmi moun ki rich parèy li, moun ki gen kòb parèy li. Ou menm ki malere a, gran nèg la pa zanmi avè w. Ou pa gen yon pyas, a pye w ye. W ap fè jounen mache a pye. Tout jounen se a pye w ap mache. Egzanp m ap ba w. Kite ou menm ki yon malere. Wè yon gran nèg gen yon oto, gen yon bèl machin. Ou menm ki malere a, al mande prete. Gran nèg la ap gade w anba pou monte. L ap gade koulè rad ki sou ou, ki mezi pye, ki bagay ki nan pye w. L ap gade eta w. L ap di konsa ke l ap kapab prete w li. Kesyon l ap poze w, si machin nan frape nan men w, ak kisa w pral ranje? On sipozisyon, si yo te ka vòlè machin nan, ak kisa, ki byen w genyen pou remèt yo machin nan? Alòkè, se yon malè w ye. Kite se yon gran nèg parèy a li, ki parèt kòtay, ki di, e m bezwen fè tèl ijans la, prete machin nan, machin nan pa gen gaz. Rapidman, li di, men kle a, bon, oh, gran nèg, gran nèg, sa pa gen pwoblèm. Degaje. Men ou menm ki malere a, tandiske bò tan mwen. L ap gade w anba pou monte. L ap imilye w pi mal pase yon chen. Se la pou di gran nèg pa janm zanmi malere menm. Depi se malere w ye, w ap koupe zanmi w. Men gran nèg la, e sa kè yo di w, se de gè ki byen. De gran nèg byen, y ap pataje ansanm. Men ou menm ki malere a, yon vye pòv ou ye, a pye w ap mache, w ap twouve moun renmen w. Enben, se te granmoun ti bra di se de nan kò. Nan lavi sa, pa janm fòse moun renmen w. Pa janm fòse moun zanman w nan tan sa. Ou kapab wè jounen jodi a w ap soufri avèk tout desepsyon, avèk tout imilyasyon. Pran kouraj. Pa dekouraje. Nan lavi, sa ki pou ou a, lavalas pa ka pote ale. Si w pa bezwen m, pa imilye m. Si w pa renmen m, pa maltrete m. Paske nan lavi, ou pa konn destinasyon m. Kite granmoun ti bradis, gen ankò. M renmen nou anpil. Si w pa bezwen m, pa imilye m. M renmen nou anpil fanatik an mwen.